Yo deplase m de New York, rantre m an Florid. Nan yon gwo wikenn, pa egzanp, paske yo konn pa sèten si Gracia ap vini. Si an ka Gracia pa vini, pou m la pou m ranplase l. So, nèg yo te toujou konn fè sa avèk mwen. Ok, ok. Gracia te la. Donk sa vin fè ke lè Zenglen te gen pwoblèm de chantè yo pa t la, Reginald Freo te gen, pa konn sa k te rive jou sa. Nèg yo tcheke m. E Brutus rele m, li di m li gen yon pwoblèm, li gen yon emergency pou m, èske m kapab al kouvri pou li, èske m kab jere l pou nan emergency an. Li yon prestasyon, etsetera. New Jersey, m di misye bon, ban m yon ti tan m ap fè l yon, m ap rele m back nan 15, 20 minit m ap ba l yon repons. Misye pa t gen anpil tan nan men l, paske se te yon emergency, epi 10 minit apre misye rele m. Men sa m te gen, moun ki m te konsète avèk yo pou m pale avèk yo, pou m te ka bay misye repons lan, m te gentan pale avèk moun yo, donk m di misye ok, pa gen pwoblèm, m ap deplase avèk yo. Ok. So, mwen deplase avèk nèg yo, san repetisyon, etsetera. San repetisyon. Yeah, n al jwe New Jersey. Epi, bagay la tèlman te byen pase, fanatik yo tèlman te apresye, kòmsi te enjoy. Epi lè n sot New Jersey, nou retounen Miami. Nèg yo rele m nan yon reyinyon, yo fè m, yo ban m yon òf. Yo mande m, yo ban m yon òf pou m ret nan djaz lan. M dakò, m dakò. Donk, desizyon sa pa t yon desizyon fasil. Li te pran ti tan avan m te reponn nèg yo, men finalman, se sa ke m te fè. M rantre nan Zenglen, m te al nan Zenglen an 2006. Ok. Sa vle di, se la ke ou ta pral kraze Favonay lan. Bon, fò m di w ke Favonay pa t kraze, paske nèg yo te kontinye. M te di nèg yo ke bon, e m ap toujou la pou yo, depi yo bezwen o nivo studio, paske se te m ap pwodui pou djaz lan. Sa yo bezwen m ap toujou la, men akoz de difikilte ke m t ap konfwonte, e m te oblije fè chwa sa. Se chwa sa ki te bon pou mwen, ki t ap bon pou Kenny Debang alepòk. Paske Favona te deja gen de pwoblèm entèn ke gran piblik lan pa t konnen. Ok, m konprann. Donk, m te fè chwa a. Men m pa t, djaz la pa t kraze. Nèg yo te kontinye. Men apre sa, m pa konn sa k te vin pase ki fè yo pa t byen fè wout la, men djaz la pa t kraze. Non, men se ou menm ki te fondatè djaz la. Se ou ki te fonde l. Non, men djaz lan, wi, m te fonde l ansanm avèk tout rès manm yo. E Ti Harold te toujou la. E te gen yon lòt chantè ansanm avèk mwen, Stanley Pierre. Se te de chantè, donk si m pa t la, nòmal, djaz la te ka, te sipoze ka kontinye. Donk tout rès manm yo te la, donk m pa konn sa k vin pase apre, men djaz la pa t kraze tousuit apre. Ok, sa vle di lè w te fèk sòti, ou te kite djaz la t ap fonksyone nòmalman? Wi. Ah, ok, ok, ok. Bon bagay, bon bagay. Ok, e donk, kòman yo ta pral vrèman resevwa w nan Zenglen? E èske lè ou te fin fè chwa de ou menm, èske swa Maestro Brutus pa t regrete difè ke l te fè chwa ou menm? Bon, m pa konnen. Sa se li, sa se Maestro Brutus pou ta mande sa, si l te regrete, m pa konn si l te regrete. Men sèl sa m konnen ke m fè 8 an avèk ekip la. 8 an? Wi, nou fè 8 an. De 2006 a 2015, donk sa fè 8 an. Ya, sa vle di kanmenm, kanmenm la, anhan. Nou arive anrejistre 2 albòm an studio e plizyè lòt albòm an live. E nou fè anpil pakou, donk nou fè 8 an ansanm. M panse ke se Maestro Brutus pou ta poze kesyon sa, si l te regrèt ou pa. E men m panse ke e si misye te regrete, m pa kwè w t ap fè tout tan sa non, m wè ou te fè anpil tan. Bon, nou fè 8 an pa yon ti, pa 8 an pa 8 jou. Oh, pou w ap jere yon djaz, pou non yon djaz, pou fè 8 an, se ke w te konn byen jere wi Kenny. Bon, m panse ke nou ka di sa. Paske nou fè 8 an ap jere. Nou kapab di sa. Ok, ok. Ya. E Kenny, donk, nòmalman, e lè ou te rantre nan djaz la, e ki mizik ou te wè te parèt plis difisil pou te chante? Bon, e m pa kwè gon mizik ki te difisil pou mwen, pou m te chante. E La seule chose, lè m te fèk parèt nan Zenglen, jan m di w la, se pa, m te renmen, m te konn tande Zenglen, sitou Zenglen An Nou Alèz lan, Gary CCPRS. Wi, m te konn tande albòm Easy Konpa a, de mizik tankou Tempo ke m te konnen, e 5 bò, e BS, Easy Konpa. Easy Konpa. BS Production, se te yon albòm ki, se te yon albòm platinum, sa te, se yon mega albòm li te, ki gen anpil hit ladan l. So, menm lè w pa t fanatik Zenglen, ke w te fanatik Zenglen, ke w pa t fanatik Zenglen alepòk, ou pa ka di w pa t tande albòm sa, paske se yon albòm ki te fè anpil, anpil, anpil ekla, so, kòman sa, donk, e tout mizik sa yo te arive jwe. Se lè m rantre nan Zenglen, m t ap chante repètwa Gracia Delva, m chante repètwa Reginald Cangé, Freo, tout albòm sa yo te jwe. Ok. E se pa paske m te konn tout mizik yo avan sa, men m vin aprann yo aprè. E tout mizik yo, pa t gen yon mizik ki te difisil pou mwen pou m chante. M te chante yo san pwoblèm, e djaz la te toujou ap jwe nan tout sware, e repètwa Zenglen an se yon repètwa ki rich, jan m di w la. Lè m rantre nan Zenglen, se petèt m chante repètwa tout chantè ki te pase la. San difikilte, san pwoblèm. San difikilte. Sa vle di depi w di san difikilte, sa vle di maestro a pa t menm rale zòrèy ou menm nan yon mizik menm. Non, pa gen sa. Oh! Gras a Dye. Pa gen sa. Tèt chaje. Antouka, m felisite w. M dakò wi la. Ok. Anben, e aprè sa, donk ou fè 8 an. E nòmalman avèk djaz la ou tap byen jere, aprè sa ke ou te vin pat nan Zenglen ankò. Ki koz ki te fè w pat nan Zenglen? Èske se ou menm ki te just chwazi, ou di ou pap nan Zenglen ankò, ou sòti, ou te gen lòt pwojè tou sa, e ou di mwen si yo te mete w deyò nan Zenglen? E se mwen menm ki te, aprè 8 an, ki te deside fè yon lòt chemen paske m te jije ke bon, li te lè kòmsi pou mwen menm Kenny Demangle, m te kòmanse trase wout legacy pa mwen. Ok. Èske w konprann sa? Ok, ok. Paske aprè m fin bay Zenglen 8 an, m fin fè aprè 2 albòm, e bon, m te di ke bon, m panse ke se te le moman pou mwen menm Kenny Demangle fè legacy pa m nan, paske m pap ka, Zenglen apatyen a Jean Brutus Derissin. Paske ou kapab wè ke Maestro Richie, ke m fè 6 an avèk li nan 8 an m nan, li menm li fè 14 an nan Zenglen, apre sa li te deside ke li oblije al fè Klass pou te fè Richie, legacy Richie. M dakò. Donk sa vle di ke mwen menm, m pa t gentan fè 14, m fè 8. Donk apre 8 an, m panse ke m pa t panse, m di ke bon, Kenny fò m fè yon lòt bagay. Donk se le moman m te rantre nan yon karyè solo, m kapab di. Paske m te gen plizyè bagay solo ke m t ap travay sou yo byen avan sa. Anpil fwa m pa t kapab, m te oblije bay Zenglen priyorite a paske m pa t ka fè solo. E dan lè premye tan m t ap fè yon albòm solo, e Maestro Richie vin pa t nan djaz lan, vin kite djaz lan, djaz la vin bezwen pwodiksyon, m oblije, kòmsi m ta di w vag sou solo an, m bay Zenglen priyorite a paske Zenglen se li ki te biznis la. Men apre 8 an, m just te jije bon, fò ke m te kòmanse legacy Kenny Demang lan paske pou nou, pou m te kab vin ede yon seri de jèn ki gen talan, ki bezwen de pwojektè a tou. Donk sa vle di ke se pou rezon sa. Konprann? Ok, ok. Nou te deside separe avèk Zenglen apre 8 an. Ok, sa vle di pa t gen pwoblèm pèsonèl ou menm avèk lòt mizisyen nan djaz la? Non, pa t gen pwoblèm pèsonèl. It was just business, that's it. Ok, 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 ok. Ok, men lè w te nan Zenglen, Kenny Demangle, èske te gen yon kontra, swa si djaz la te jwe oubyen l pa jwe, ou t ap gen yon pri fiks, ou di mwens se chak lè djaz la te jwe epi w t ap gen yon kantite de kòb? Bon, e nan epòk ou te a. Nou pa t gen jan de kontra sa. Mwen antre nan Zenglen tankou yon manm. Paske pa bliye ke m te nan Fayonay. Sa vle di, m kite biznis pa m, m antre nan lòt biznis. S on lòt bagay. Nou te fè yon desizyon biznis. M te tankou yon, m te tankou yon, kòman m te ka di, yon aksyonè. Sa vle di, Zenglen se yon bagay ki te deja egziste pou Maestro Brutus. Ok. Mwen menm lè m vin rantre, e kondisyon yo, m te yon aksyonè nan Zenglen. M pa t yon gigè, tankou k ap jwe m touche tan. Non. E m te yon manm nòmal. Sètadi ke si gen pou envesti, m envesti. E lè gen rantre, m rantre menm jan lòt moun yo, men chak moun pa gen menm pousantaj, piske m pa gen menm nonb dane avèk Richie nan Zenglen, m pa t gen menm nonb dane avèk Brutus, answit, e m pa t gen menm nonb dane avèk moun ki te la avan yo. Donk, la m te gen yon kondisyon. Men, m te antre antanke yon manm, men pa kòm yon gigè nan djaz la. Oh, waw, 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 sa te bon, sa te bon. Enben, donk, se te yon gwo, gwo bout tonton eksperyans ou te fè la, Kenny. Wi, yon gwo eksperyans, yon bèl eksperyans. Wi. Egzakteman. Donk, nòmalman, enben, e apre depa w nan Zenglen e tou sa, donk, tan ou te pase nan Zenglen, ou santi ke, donk, ou te satisfè nòmal, sa pou w te fè a, ou te fè l? Bon, m panse m fè tout sa m gen pou m te fè nan Zenglen pandan 8 an. Kòm mwen di w ke m anrejistre 2 albòm avèk djaz lan. Ok, ok. Mwen pwodui apeprè 6 mizik nan 2 albòm sa yo. Youn nan premye albòm mwen ki te nan Let's Start Over nan senkyèm vitès, albòm senkyèm vitès la. Plis nan albòm Rezilta a, nou pwodui plizyè mizik hit. E nou vwayaje nan anpil peyi, nou fè anpil bagay avèk Zenglen. E m panse ke tan pa nou an nou demake l nan Zenglen. Tout moun kapab temwanye sa paske e rantre m nan Zenglen se yon bagay ki te make moun. E lè m soti tou, m soti avèk, m byen soti. E m kontinye ap fè chemen m. Donk m pa gen anyen ke m regrete, m pa regrèt anyen. Paske sa m te gen pou m fè pou Zenglen an, m te fè l e sa Zenglen te gen pou l fè pou mwen an, l te fè l. Ok, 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 ok. Se byen sa, se byen sa. E mwen ke e m santi w renmen jèn anpil, anpil, anpil paske e mwen ou fè plizyè mizik avèk anpil jèn. Kòman jèn sa yo konsidere w menm? Bon, e tout jèn ke m travay avèk yo jiskaprezan, yo ban m tout respè ke m ta dwe merite. Ok. E yo apresye ke m toujou la pou m ankadre yo, ou dimwens pou m ede yo. Donk, yo toujou montre m ke yo apresye sa, yo apresye sa. E yo toujou montre m ke yo renmen bò kote m pou yo aprann. E yo pa gen pwoblèm tou pou yo aprann bò kote m. E mwen menm tou, m pa gen pwoblèm pou m aprann bò kote yo. Donk, yo pa janm vrèman repwoche m gran choz. Sa m di w lan, sof ke petèt ke yo ka di m se yon pèfeksyonis, m toujou vle tout bagay fèt byen plis ke pafè. Men m panse ke jiskaprezan, m pa kwè yo gen gran choz a repwoche. E sinon, bon, m panse ke se yo menm petèt ki kapab reponn ou pi byen ke sa. Dakò. Ok, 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 wi. M konprann. Ya. E Kenny, m toujou ap tande mizik ou e tèks mizik ou toujou rive sou mwen. Donk nòmalman e poukisa se konsa w chwazi ekri menm? Kòmsi m pa vrèman ka konprann paske pa gon mizik Kenny Demang fè non m pa renmen non. Bon, e premyèman m ap di w mèsi. M byen kontan ke mizik mwen, tèks mwen rive sou ou. De menm ke anpil lòt moun ke tèks mwen rive sou yo. Bon, m kapab di w ke se yon don ke Bondye ban mwen. E chak moun gen yon bagay yo bon ladan l. Ok. E chak moun gen yon fason. Gen plizyè atis, gen plizyè atis ki konn ekri, ki pwodui menm jan avèk mwen. Men nou chak gon jan nou fè l. E mwen menm, modèl pa m nan se ke lè m ap ekri yon tèks, m tyen aske li fè sans. M tyen aske li gen sibstans. E se yon tèks ki vle di yon bagay. Dakò. E yon moun kapab tande l, gen de mesaj k ap pase atravè tèks lan, ke se yon mizik lanmou oubyen yon mizik sosyal. E jan m konpoze an, fòk ke m toujou panse ke fòk gon moun ki retwouve l ladan l, se konsa. Epi bon, tèks pou mwen se sa l ye, depi ou kapab fè yon, ou ekri yon tèks, epi moun nan ap tande l, li retwouve tèt li ladan l, epi l kapab konprann sa w ap di an. Se modèl pa m, se fason pa m ke m ekri tèks. M byen kontan ke ou menm ou retwouve w ladan yo, donk se toujou objektif la. So depi m atenn objektif sa, m satisfè. E sa pouse m pou m kontinye travay nan menm lanse a. Egzakteman. Pou m pa janm bese, pou m pa janm bese lebra e pou m pa janm bay mwens ke sa m abitye bay. Ok, bon bagay, bon bagay Kenny. E se byen sa. Donk Kenny Demangre, èske Kenny Demangre m ap gade an la, èske Kenny Demangre orijinal avèk tèt li? Tankou pa egzanp, li pa gen yon chantè e l ap imite, tou sa. Donk se Kenny Demangre menm? Bon, e nou ta vle di sa, paske nou menm nou gon jan ke nou ye depi lè nou sòti, nou sonnen nou menm. Ok. E nou renmen anpil atis, e nou swiv tras ansyen yo, gran yo. E konpa dirèk se yon bagay ke n ap swiv, nou grandi ladann, nou aprann, paske fò aprann kanmenm. Egzakteman, egzakteman. Sa di ke m pa t fèt tou konnen, gen anpil chantè ke m te renmen, m te konn ap tande ni nan ansyèn jenerasyon, ni nan nouvèl jenerasyon. Ok. E m gade anpil chantè, nou gen anpil bon chantè, anpil bon atis k ap fè de bagay pozitif, ni nan ansyèn jenerasyon, ni nan nouvèl jenerasyon, m renmen anpil ladan yo pou m pa di tout. Men nou menm nou se Kenny, nou lè n monte sou sèn nan nou fè Kenny, lè n ap chante nou chante Kenny. Ou p ap tande ke yo di w Kenny sonnen entèl oubyen depi m ouvè, depi m chante tout moun wè se Kenny. Se Kenny. M gon idantite ki pwòp a mwen menm, m gon vwa ki pwòp a mwen menm. Sa se kach. Sa se kach. Sa m renmen, m renmen sa anpil. Paske mwen menm depi Kenny fè sa l ouvri bouch li l ap chante m gentan di se Kenny Demangle. Men gen moun ki kòmsi on chantè konn ap chante la, epi chantè a, epi jan l ap chante epi w wè kòmsi l ap bay vwa on lòt chantè tou sa, epi moun nan panse ke se chantè a vre, epoutan se on lòt chantè wi. Donk men Kenny Demangle, donk vrèman m wè w trè orijinal nan sans sa, se Kenny Demangle, paske depi w ouvri bouch ou nan jan ke tèks ou, nan jan ke ou chante, donk fò yo di sa, sa se Kenny Demangle. Bon, mèsi. Bon bagay, bon bagay man, bon bagay. Ok, e aprè sa, donk lè w te fin kite Zenglen an, se touswit ou t al fè Kenny Way? Non, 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 nou pa t fè Kenny Way touswit. E nou te antame nou yon pwojè solo. Ok. Apre Zenglen, nou anrejistre premye albòm solo nou, ki te rele Full Service. E nan albòm sa, se ladan nou jwenn mizik tankou My Pen. Ok. Ki fè mega hit, ou jwenn You Got Mail, mizik tankou You Got Mail, mizik tankou, e kòman m te kapab di, You Got Mail, My Pen, e Full Service. Ok. Ke nou gen des atis envite, nou fè featuring avèk yo. E, yeah. Donk, sa vle di apre Zenglen an, nou fè albòm solo. Ok. Men se te sa l te, premye albòm solo. Ah, ok. Men èske se mwayen ekonomik ki pa t vrèman pèmèt ki fè ke pandan ke ou te fin kite Zenglen ou pa t tou fonde djaz ki rele Kenny Way la? Non, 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 se pa sa ditou. Nou pa t vrèman, se pa t entansyon sa. Ok. Nou te kite Zenglen pou nou ta fè yon lòt djaz. Nou te vin konsantre sou tèt pa nou. Kòm mwen di w, depi lè m te nan Zenglen, m t ap karese yon ide pou m te fè yon albòm solo. Men m pa t janm arive kapab fè l, piske Zenglen te toujou gen bezwen. Donk m te toujou itilize pwodui ke m ap travay, mizik ke m ap travay pou albòm Zenglen. E sitou nan albòm Rezilta, nan dezyèm albòm ke m chante avèk Zenglen, kote ke m pwodui anpil mizik nan albòm sa a. Donk m pa t gen entansyon pou m t al fè yon djaz. So nou fè yon 1 an, m ka di edmi an solo. Piske nou kite Zenglen an 2015 e nou vin fè Kenny Way jis an 2017, an novanm 2017. Donk de 2015 a 2017, se solo. M t ap pèfòme anpil an solo, m vwayaje anpil ap jwe an solo. Paske albòm solo m nan te gen My Pen ki mega hit k ap mache ladan l, You Got Mail, La Promise, te gen plizyè mizik. Donk, e m fè prèske 1 an edmi m ap fè solo sèlman, m pa t ko fè djaz. Men avan sa tou, m te fè yon tantativ kote ke m te fè yon tantativ retou avèk Pablo Nine. Men ki pa t menm gentan fè albòm nan pa t gentan sòti, nou konn sa k te pase deja. Donk, sa te tonbe, sa pa t te ban m feu. Donk, se apre sa m vin al fè Kenny. Ok, ok, ok. Ya, bon bagay. Ok, e Kenny Way, donk, kòman Kenny Way ye la nan moman la? Bon, nou anfòm, djaz la anfòm, n ap travay. Nou nan studio, n ap travay, kòm ou kapab konstate ke moman yo reyèlman difisil. E pa gen evènman, pa gen anyen. Egzakteman. Pa gen djaz k ap jwe, pa gen sòti vrèman vre. Men, etan done djaz la se yon djaz ki te gen chans vwayaje, Ok. Donk, n ap fè eksplwatasyon, n ap fè eksperyans nan lòt peyi yo. Si w konprann sa m di la. Donk, aktyèlman la, nèg yo toujou Etazini. E nèg yo toujou la, e nou nan studio n ap travay, paske fòk nou soti avèk pwodui nèf tou. Ok. E se ke nou bezwen de bagay ki nèf. Bon bagay. Paske premye albòm nou te sòti an 2019, jodi a nou an 2022. Donk, djaz la bezwen pwodui nèf, donk n ap travay sou sa. E n ap travay sou anpil lòt bagay pou Kenny Way. Ok. Djaz la toujou egziste, djaz la toujou la. E pou mwa sa yo, nou fè yon kanpe sou prestasyon. E n ap rebalanse pou mwa desanm nan, sou sezon fèt lan. Donk, e mizisyen yo anfòm, e nou la, n ap vanse. Ok, sa vle di aktyèlman la, e tout mizisyen yo, yo Etazini, depi lè nou t al jwe New York la, se sa? Egzakteman. Ah, ok, ok. Paske tousuit aprè New York lan, nou konnen te gen peyi lòk. Toutafè. Peyi a te lòk pou bon tan. Se kounye a la, m panse ke bagay, bon, timidman, m panse bagay yo ap reouvri, men jiskaprezan nou pa gen okenn evènman, pa gen anyen k ap fèt. E peyi an toujou gen ensekirite, toujou gen anpil pwoblèm. Ok. Sa vle di ke la nou menm n ap travay, n ap travay la sou lòt bagay. Ya, ok, Kenny. E ann fè yon ti pale de Nella, non? Donk, rankont ou avèk Nella, e donk, se kòman sa ta pral ye, kòman ou ta pral fè dekouvri l pou te wè talan l? Bon, e Nella, se te yon festival ke nou ta pral jwe. Ok. E nou t ap chèche moun pou ki te ka fè koral. E gon moun ki sijere ke nou tcheke Nella paske li trè bon. E nou te tcheke l. Pou l te vin, paske nou gen yon seri de konsè lè nou pral jwe yo. Paske djaz la pa t fèt, pa t fòme avèk yon fòma kote ke te gen yon fi k ap chante ladan l. Ok. Nou pa t kòmanse konsa. So, se diran yon festival ke nou t ap chèche, nou te bezwen, nou t pral prezante yon gran konsè. Nou t pral prezante yon show. Donk nou te solisite sèvis Nella pou l te vin fè koral. E apre festival la, gen anpil moun ki te renmen prestasyon Nella a, gen anpil moun ki t ap felisite Nella e djaz lan, yo te santi ke Nella te fè nou byen, ke tèlman l te byen fè l. Donk, yo mande pou n kenbe l. E se sa. E se sa nou fè paske nou menm, se satisfaksyon nou renmen bay fanatik yo. Epi se yo pou n satisfè dabò. Si yo mande yon bagay, nou ba yo. Toutafè, toutafè. Donk, se lè sa nou te solisite, nou tou kenbe Nella nan djaz la paske fanatik yo t ap mande sa, nou kenbe l. Ya. Ok. Epi, se byen sa, se byen sa. M wè li frape anpil wi, Kenny. Li gen plas li wi. Li gen plas li. E m byen kontan. Li gen plas li. Se yon bèl tèt de fanm. Li gen yon trè bèl vwa, li konn chante e li gen yon bèl prezans sur scène. Egzakteman, egzakteman. Wi. E li sanble Kenny Way a tou. Ou konprann? W ap pa fè ti djòlè sa, hein? Bon, bon bagay. Non, li anfòm, li anfòm, li anfòm. Ok, ya. Ok, e Kenny Demangle, donk, djaz la ta pral jwenn viza e pou l t al Etazini, tou sa, epi te gen gitaris Sage ki pa t arive jwenn viza, tou sa. Men pwoblèm nan dirèkteman, sa l ta pral ye menm? Bon, m pa kab di w jiskaprezan, paske ou konnen viza se yon koutwazi li ye. Toutafè. Menm lè w se yon djaz k ap fonksyone, yo pa bay tout, e pa tout moun yo bay viza. Fò w gen yon bagay kanmenm. Fò w se yon djaz ki, kòm m te ka di, k ap fè bagay. Ok? Ok. E kòm nou menm, nou fè anpil bagay. Men Sage ki pa t jwenn viza a, se pa nou, li pa depan de nou menm, paske li depan de o nivo konsilè, konsil ameriken an. Donk, sa vle di ke Ameriken, ok. E nou tout te ansanm, se yon gwoup ke nou ye. E te gen moun ki jwenn, misye pa jwenn. E yo pa gon esplikasyon. Tou senpleman, yo toujou di w ke, bon, lizasyon koutwazi, li depan de moun, de konsil la avèk moun nan, entèvyou, kesyon y ap poze w, si konsil la pa santi reponn kesyon w byen ou kèlkonk, li kapab ba w refi. Bon, Saj pa t jwenn viza, donk se sa ki. Men nou espere ke sa gen pou chanje kanmenm. Ok, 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 se sa. Ok, m dakò wi la. Ok, e Kenny Demangle, donk jiskaprezan djaz la nòmal, l ap tann peyi Dayiti ouvri epi pou djaz la kontinye fè koze. Donk nòmalman e w ap travay sou nouvo pwojè tou sa, donk sa vle di moun yo ap atann yon albòm la? Bon, moun yo kapab atann anpil mizik. M pa vle di yon albòm. Ok. Piske m wè bagay yo vrèman chanje nan dènye jou yo la. E moun yo vrèman pa gen tan pou yo tande tout yon albòm, daprè mwen menm. Avèk tout evènman e sitou sitiyasyon politik ke n ap travèse nan peyi nou. E pa bliye ke Ayiti se yon gwo moso li ye nan konpa dirèk lan. Li vle di anpil bagay pou djaz, ni djaz ki ann Ayiti, ni sa ki an dyaspora. Donk, depi peyi an gen pwoblèm, li afekte travay la. Donk, sa vrèman ba nou a reflechi. Li mande lòt kalkil, lòt estrateji an sa ki a trè a yon albòm. Men nou pwomèt fanatik yo n ap ba yo mizik. N ap ba yo mizik. Ah ok, ok, ok. Ya. Ok, e ann fon ti pale, m te aprann ke ou gen yon mizik ki te ka soti avèk Claudia, non? E non, nou pa gen mizik ak Claudia. Ah ok. Nou pa t janm, non, nou pa gen mizik ak Claudia. Ah, sa vle di nou, ou pa t panse fè mizik avè l menm? Non, nou pa t gen sa nan ajennda. Oh, anben. Ebyen ok, enben nèg yo t ap fè pale anpil. Se sa, se sa, se sa k fè mwen menm m gon jan m ye e Kenny depi w wè ke mwen menm m pa tcheke atis lan, donk lè m tande yon bagay m pa ka konfime l depi l pa di mwen l. Wi. Se konsa m ye. Ok e bon m panse ke sa pap twò ka deranje w e m konnen ke te gen yon ti priz de bouch e ou menm avèk atis Shabba tou sa donk e kòman relasyon nou ye menm nou pale koulye a? E bon, m kapab di wi, mwen menm avèk Shabba nou pale. Oh bravo. E wi, sa ka rive, sa konn rive, apre sa, e konn gen ti fache nan ba yo, men nou se 2 atis ki gen anpil respè pou lòt. E nou met bagay sa yo dans le passé, epi pou n avanse, pou la mizik ayisyèn, m panse ke moman an, sa pa mande bagay sa yo. E pa mennen nou pyès Waw, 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 waw. Se ke bagay sa yo fè le passé, nou jete tout bagay sa yo nan poubèl. Waw, waw, bravo, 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 bravo. M renmen sa, paske pa gen anyen pi serye. Se lòm nou ye, nou ka toujou gen ti kont, tou sa. Men sitou. M pa konnen, m pa konn konbyen tan n ap fè ankò. Telefòn nan ka dechaje nan nenpòt moman la. Oh! Di fanatik yo sa. Ah, tèt chaje, Kenny, tèt chaje. Ah, nou pa t mete l an chaj, kote li a, donk, m pa ta renmen sa fèt. Ah ben, ebyen, antouka, ebyen, Kenny, m pap, bon, m pap twò ka kenbe w non la. Ok, Kenny, ok, m byen kontan, e paske, e rekonsilyasyon ou menm avèk Shabba, tout bagay ok, sa fè m plezi. E ou sonje m te di w sa, m te di w evite, evite, e nan priz de bouch avèk atis parèy ou, donk, ki pa twò bon. M byen kontan nou refè l ankò, e donk pou la mizik ayisyèn. Kenny, ban m 5 bon chantè daprè ou menm ke ou konnen la. Ki rive sou ou. 5 bon chantè? Wi, ki, alò, ki rive sou ou, ki rive sou ou. M pa pale, M pa presize, m pa presize, m pa di gran chantè, hein? M pa vle gen jalouzi, nou pa fè sa, nou gen anpil bon chantè. E m renmen tout. Yo chak gen bonte yo, gen kalite yo, chak gen bagay pa yo, e yo chak pote yon bagay dan la mizik ayisyèn. E se lanmou m gen pou tout. Ok. E tout chantè, tout chantè k ap pèfòme la yo, tout ap byen fèt, tout ap byen fè travay. Yo chak pote yon bagay, yo chak pote yon koulè. M ta senpleman di pou yo kontinye travay lan e pou n bay plis lanmou len avèk lòt. Ou wè sa m di w la? Men tout chantè yo nèt se chantè pa m. Ok, tout chantè yo se chantè pa w. Men Kenny, ou gon, ok, men Kenny ou gon chantè ki plis rive sou ou. Kòman l rele? Non, nou pa gen sa. Tout chantè yo nèt se chantè pa m. Pa gen youn ki rive sou mwen plis. Mwen renmen tout yon fason patikilye, yo chak gon bagay ke m renmen lakay yo. Sa w di m la Kenny? Konsa, konsa w lage l? Jan w wè m di w li a. Nou pa gen youn, nou pa gen moun ki rive sou nou plis ke sa. Chak chantè yo gen yon bagay lakay yo ki bon. Yo chak pote yon bagay nan konpa dirèk lan. Yo pa t ap menm, yo tout pa t ap menm anyway. So, m renmen tout nèg yo, yo chak gon bagay ke m renmen lakay yo. Waw antouka Kenny e telefòn ou ka dichaj e Kenny e nou pral rive nan yon moman la pou nou tèmine tou sa e donk e si m ta gon bagay m pa di. Lanmou pou tout chantè ayisyen yo, tout chantè, lanmou pou nou mesye. Kenbe la e voye konpa dirèk la monte, n ap byen travay. Ben ok. M renmen nou tout. Bon bagay. Ok e si yon moun ta anvi swiv ou sou rezo sosyo se sou ki non silvouplè? Kenny Way Nation sou Facebook ok K-NIWAY Nation sou Facebook e abòne a paj djaz lan Kenny Way sou paj YouTube Kenny Way Nation e sou Instagram se menm bagay la Kenny Way Nation e mwen menm mwen gen pèsonèl paj Instagram pam ki se Kenny Demang Official ou di mwen sou Facebook m gen paj Facebook pam tou ki se Kenny Kenny Way sa DI men pou djaz lan se Kenny Way Nation sou Facebook Kenny Way Nation pou YouTube nou sitou abòne tanpri al abòne nou poko son paj nou pa gen lontan depi nou fèl m ta renmen gen nou poko menm gen 10,000 abòne donk fanatik yo abòne a paj Kenny Way Nation nan sou YouTube. Instagram follow djaz la sou YouTube sou Instagram nan Kenny Way Nation pou nou konnen tout dènye enfòmasyon tout sa ke djaz la fè m renmen nou anpil e Top Deli map di w mèsi anpil pou opòtinite sa mèsi pou tout travay ke ou fè pou tout sipò ke ou ba mwen ke ou bay Kenny Way e ou se yon moun kap fè yon travay pozitif pou la mizik ayisyèn ou pa fè l sèlman pou mwen ou fè l pou tout djaz ayisyen k ap fonksyone aktyèlman la paske mwen swiv ou, mwen swiv show a, mwen wè jan w ap fè l, ou fè l san patipri e nou bezwen sa nan milye a, nou bezwen sa nan HMI lan, nou bezwen preche plis, plis lanmou, nou bezwen plis sipò, nou bezwen plis moun tankou w k ap pwomouvwa lakilti ayisyèn, k ap fè de la pwomosyon de la kilti ayisyèn, k ap fè l nan menm fason pou tout moun san patipri. Brother, m mande Bondye pou beni w e m mande pou tout moun sipòte show sa. Sipòte mesye sa paske lap fon bon travay donk e map di tout moun ki te branche mèsi e mèsi m konnen ke e se pa konsa petèt nou tap vini rapid e m konnen ke se bon se pa se pou la premyè fwa nou fè entèvyou men se pap dènye fwa tou nou gen pou nou repale ankò donk brother m di w mèsi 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 anpil kenbe la pa moli pase yon bòn nwi li bay moun yo konpa bay moun yo enfòmasyon. Bay moun yo anpil travay. Kenbe la brother pam. Merci frèm anfòm anfòm bonne nuit aussi. Ya ok e vwala medam e mesye donk nou.